Gwo dife eklate nan Wanament, Ayiti bloke Abinader, Rio Massacre ou Rio Dajabón. Bòn nouvèl! Polemik kanal irigasyon sou bò pa ayisyen an nan rivyè Masak la ki leve plim sou po ak rasis kay prezidan dominiken an, Luis Rodolfo Abinader. Konfli sa a rive menm mete divizyon nan mitan dominiken yo, aprè prezidan dominiken an te pran desizyon pou relouvri fwontyè a. Ayiti pa dakò, byenke tout pwen fwontalyè yo pa menm jan. Majistra Wanament lan fè gòl, sa vle di Ayiti ap mennen 6 a 0. Yo egzije Abibi repanse bagay yo epi mande yon ekskiz piblik si mezi sa yo Ayisyen yo pran ta kenbe an verite bagay yo pap menm jan an vre jan Abinader di l la sou fwontyè yo. DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon, majorite done Ayisyen ki nan ki gen ti kanè a ak rezidans ki nan pwogram PRNE a, Plan Regularización Nacional de los Extranjeros. Done yo disparèt tankou yon kout zeklè nan sistèm migratwa dominikèn nan. Menm jan ak anpil lòt moun ak de nesans, adrès, anpil done vann deja. Aprè hakè yo nan sistèm nan Direksyon Jeneral de Migrasyon, kote non, adrès ak dat de nesans yo te konpwomèt gwoup la Cybersecurity, Rikisida te deklare ke yo responsab pou ensidan sa a. Ricida se yon gwoup ransomware, se depi kòmansman ane 2023 a yo t ap intenta fè aksyon sila a. Non sèlman done sa yo pèdi, men gen anpil gwo dokiman ki disparèt nan enstitisyon sila a, ki se de done muy muy importante, selon pòtpawòl antite sa a. República Dominicana ap fè gwo presyon sou Ayiti pou pa bòykote reouvèti fwontyè a. Anpil lajan tonbe nan plizyè pòt fwontalyè yo. Nan plizyè pòt fwontalyè, sèlman nan Dajabón ki parèt konplike pandan triyonf Abinader la ap konte minit paske pou mache a ofisyèlman byernes k ap 13 oktòb 2023 a, mezi konsèvatwa yo deja pran ak yon rejis byometrik pou n pa di mekanis de manyè kwonolojik pou Ayisyen ka antre achte sou teritwa nasyonal Dominikana a. Tout enstalasyon yo deja fèt ak debakman oubyen deplwaman militè pou sekirize frontera dominico haitiano a. Elikoptè, dwòn, motosiklèt byen prepare. Èske triyonf la ap selebre? Mwen pa konnen. Byen rete branche pou kapab konnen si l ap selebre. Despáchalo, vete. Es tiempo crucial. Despáchalo, despáchalo. Sezisman pi rèd, gwo dife eklate nan Dajabón, konfli a rive twò lwen. Dominiken vòlè tout machandiz ayisyen yo ki koute plizyè milyon de dola ameriken, epi boule mache Dajabón nan, kote anviwon 40 lokal komèsyal oubyen depo ki boule. Majorite se pou Ayisyen. Dife a eklate nan 5 è nan bonè maten mèkredi 11 oktòb 2023 a, pandan komèsan yo t ap tann relouvèti frontera dominico haitiano a. E Abibi ki t ap fè preparasyon pou selebre triyonf li nan reouvèti ofisyèl mache a pwochen vandredi k ap 13 oktòb 2023 a, pi ensidan sa a rive. Se te otorite dominikèn yo menm ki ta kache dèyè aksyon sa a lè yo remake se yon wont entènasyonal lè Ayisyen yo te deside pran tout sa yo te posede sou tèritwa nasyonal Dominikana pou al fè biznis lakay yo nan peyi Dayiti pito. Selon òganizasyon asosyasyon komèsan yo nan Dajabón, m ap raple nou, sa fè 4 fwa mache sa a boule. Dajabón, República Dominicana, mèkredi 11 oktòb 2023 a, dife ki te kòmanse byen bonè mèkredi sa a, gen 4 aksidan, gen aksidan ki afekte mache fwontyè a nan Dahabon ki te machann ayisyen ak dominiken ta pèdi plizyè milyon de dola ameriken. Koz youn nan ensidan an ki te fèt nan kèk èdtan avan reouvèti fwontyè pasyèl echanj kòmèsyal ant República Dominicana ak Ayiti mèkredi sa a. Yo poko detèmine pandan ponpye yo ap kontinye travay yo jiskaske flanm dife yo ta kapab rive etèn avan nòt sa a te pibliye. Di ke nou mansyone nan tèks sa a fèt nan mwa out, sa te fèt nan mwa out 2014 deja, e li te fèt tou an avril 2016 ak septanm 2021, daprè rapò jounalis yo. Se on bagay yo itilize pou kapab pwouve se pa sèlman sou gouvènman Abinader la ke sa fèt. An 2021, plis pase 15 lokal kòmèsyal te deja detwi nan mache fwontyè nan Dahabon deja, sa ki te kite pèt plizyè milyon de dola pou machann yo. Pifò nan yo se toujou Ayisyen, Ayisyen k ap pase mizè. Nan zòn sa yo, rad ak soulye yo te vann ki gen ladan sapat plastik e yon materyèl enflatab ki plis vantil flanm dife yo ta rive boule. Evènman sa a te fèt nan machann yo kote reyaktivite biznis yo apre mache te rete fèmen pandan moman koz konfli avèk Ayiti e avan premye a te fèt nan moman apre pandemi kowonaviris la. Nan 2016, nan mwa avril la, yon lòt dife te pete nan menm mache a nan mitan lannwit ki te kite pèt enpòtan epi yo te mete deyò avèk èd nan ponpye ki te soti nan Providencia toupre Dajabón. Koulye a se plis pase 40 magazen oubyen depo ki ta detwi nan Dajabón ankò, majorite se pou Ayisyen. N ap raple w ke majorite moun ki nan mache sa a, se 75 pousan ladan l se Ayisyen. Nan 2 zan pi bonè, nan mwa out 2014, pandan travay te fèt, lè aksyon sila te deja pase nan premyè fwa ke aksyon an te pase a. DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon, gouvènman dominiken an gen pwoblèm tout bon. Zak rasis ak diskriminasyon mete Abinader ak tout direktè jeneral migrasyon nan, Venancio Alcántara Valdés, nan ti soulye yo. Loni, OEA, foure bouch nan dosye a. Kote anpil òganizasyon k ap defann migran yo mande pouki se majorite done ki pèdi yo se Ayisyen. Sepandan, Russia, China, e Larisi ek Lachin ki rete akize kòm konplis, ki ta konplis, gen jiskaprezan yo rete la, yo pa pale sou sa. E apre hacking nan sistèm nan Direksyon Jeneral de Migrasyon, kote non, adrès ak dat de nesans yo te konpwomèt pou cybersecurity oubyen kriminèl, Rhysida te deklare ke yo responsab pou ensidan an. Li gen Rhysida se yon gwoup ransomware e kòm yon sèvis RaaS ki te parèt nan kòmansman ane 2023. Depi aparans li yo te fè plizyè atak e lè l sèvi avèk metòd pou gaye plizyè lojisyèl sa a, tankou voye fo imèl ki gen atachman oswa lyen ki lwen yo ta louvri. Depi w fin ouvri lyen sa a ou antre sou li touswit, yo kapab wè tout sa genyen ki sou pòtab ou a, sou konpitè w la. Fòk nou trè pridan lè nou wè yon link yon moun voye ban nou, nou pa konnen kisa l ye, pa kouri al klike sou li konsa. Gen moun k abitye pataje bagay a moun, li di w sa se Kanada k ouvri, sa se Sendomeng, sa se lòt peyi. Ou menm w al klike sou li vre w ap chache avantaj, oubyen yo di w klike sou sa w ap benefisye lajan, men sa w ka benefisye. W al klike e ou k ap pèdi, tande. Fè pridan. N ap pwofite pou n di w pwofite abòne avèk platfòm sa a ki se avèk platfòm nou an ki se toujou DG YouTube lan, sèl YouTube nou gen YouTube avèk nou gen Twitter, ou kapab al follow nou sou Twitter tou si w vle. Men se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Pa bliye si w ta vle ou kapab toujou reposte videyo emisyon nou yo nan nenpòt lòt platfòm ke ou vle, men toujou di avèk fanatik ou yo pou y al rejwenn nou sou platfòm pa nou an. Nou gen, nou pa gen ni, nou pa gen okenn lòt platfòm, ni TikTok, ni Facebook, ni Telegram, ni Instagram. Nou sèlman gen YouTube avèk Twitter. Rete branche sou Twitter pou w kapab toujou konnen lè gen yon enfòmasyon ke n ap lage. Se pa sèlman platfòm YouTube la. Men toujou abòne avèk platfòm sa epi pataje videyo emisyon yo. Mande yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa ki se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Sa ankouraje nou pou nou kontinye travay plis e pote plis enfòmasyon pou ou. Ransomware yo gen yon sit sou dekwa non, non, depi, wi, sou, depi aparans li yo, te fè plizyè atak cybersecurity, voye fo imèl bay moun, jan m sot di nou deja, avèk plizyè itilizatè nan sistèm nan. Ransomware yo gen yon sit sou Dark Web la kote nan antite yo, Azure, yo pibliye ansanm ak enfòmasyon moun, kote anpil done kòmanse vann, anpil done migrasyon deja pèdi. Premye atak gwo pwofil Rikisida te fè se te nan mitan mwa jen kont lame chilyen an, kote dosye yo te vòlè nan enstitisyon an te koule. Epitou enstiti sèvis sosyal pou retrete ak pansyone, pami sa yo rele PAMI. PAMI, nan Ajantin, se te yon lòt nan viktim yo ki deklare ke yo te soufri yon atak sibè e ke biwo yo te afekte. Sepandan, byenke gwoup la te vyole sistèm ajans gouvènman an nan Amerik Latin nan, yo te konstate sou sektè sante a ann Ewòp ak Etazini ki afekte 17 lopital ak 166 klinik. DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon, rapòte ke ensidan an ki te koze pa Rikisida te rive 14 septanm lè yo te detekte anomali nan sistèm yo epi yo te kontinye notifye Sant Nasyonal Cybersecurity pou envestigasyon yo. Antite a te endike ke operasyon ak chifreman done pa t pa konpwomèt. Menm jan an tou, yo deklare ke yo ap entansifye envestigasyon konsènan ensidan sa a. Jan m sot di n deja, gwo dife eklate nan gwo dife eklate nan Dahabong. Luis Abinader nan pwoblèm pi rèd. Anpil dominiken manifeste dezakò ak prezidan an yo kalifye kòm abusador pandan li pran desizyon ki pa chita sou tab. Ki pa chita sou tab yo, yon gwo dife pete nan mache Dahabong nan menm menm ponpye pa t ka fè anyen. Sa pwouve klè, lè ou manyen Ayisyen se ak dife w ap jwe. Selon anketè yo, se ta yon gwoup Ayisyen k ap ak Dominiken ki vle bòykote al mouvman mouvman Abinader la, kote yo denonse yon ti gwoup minorite Ayisyen ki pèsiste pou bloke tout pwodui dominiken k ap antre sou sòl ayisyen an. Sa a se te Santiago Luperón. Enterè pou bloke pwodui ki soti nan República Dominicana pèsiste ann Ayiti. Ayisyen fèmen fwontyè a, fwontyè yo bay Dominiken, selon yon sous ekstèn. Foul Ayisyen ki te eseye fèmen baryè a fwontyè yo nan Wanament, nan Wanament, byen bonè lendi a, nan dat lendi ki te pase a, nan repiyasyon nan konpòtman lidèchip dominiken pa reyalize objektif yo, men enterè nan kenbe yon baryè ekonomik fèmen nan pwodui ki antre soti nan República Dominicana pèsiste jounal pèsiste. Jounal Le Nouvelliste mete aksan sou desizyon ant sou desizyon an an te adopte pa menm òganisasyon yo ki ki soti nan vil Wanament an repons ak gouvènman dominiken an ki pandan yon vizit nan rivyè Bihia te anonse plan pou li relouvri pati nan fwontyè a, yon lide pou rekòmanse kòmès la. Nou definitivman detèmine pou konkeri souverènte nou an antanke pèp lib e mande nan men gouvènman dominiken an, sa se Ayisyen yo k ap pale, mande gouvènman dominiken an respekte eskripilè pou akò ak trete yo siyen yo nan ane 1929 yo, an rapò ak tretman sitwayen ki soti tou tou de bò zile a. Foul la te eksprime ak yon etid fache, atitid fache, soti nan ri Española rive nan ri Sen Pyè e pase nan lari ki pi chaje nan sant sant Wanamendes la, Wanament lan, plizyè santèn sitwayen ayisyen te mache, chante, danse avk sou rit mizik yon DJ mobil jwe nan rejte relouvri fwontyè a ak nan favè kanal kanal irigasyon travayè yo nan rivyè Masak la ak teknisyen agrikòl ayisyen yo te konstwi a. E pandan ke kèk sitwayen ayisyen deside fèmen ak fòs yo yon. pati nan fwontyè a ki se sou bò pa yo a. Yo te menm vle moute mi sou espas ki ta divize yo sou pon an. Plizyè santèn lòt rive soti nan República Dominicana volontèman abandone República Dominicana pou al lakay yo nan peyi Dayiti, kòm yo eksprime dezakò yo avèk la República Dominicana. Bòn nouvèl! Ayiti ap vanse 6 a 0 jan m sot di nou sou República Dominicana. Yo egzije ekskiz piblik nan men prezidan dominiken an Luis Rodolfo Abinader koz frekansite sa a li fè avèk Ayisyen yo. Abibi dwe rekonèt ke Ayiti se yon peyi souveren, menm jan ak yo. Majistra Wanament lan frape pye l sou Abibi. Prezidan dominiken an debake plis solda epi enstale aparèy anrejistreman byometriko, yon mekanis pou gen kontwòl tout Ayisyen k ap antre, achte, soti touswit sou sòl dominiken an de manera cronológico. Tande byen, se pa echanj kòmèsyal non. Ayisyen ka antre achte, men yo pa gen dwa antre vann sou sòl dominiken an. Sepandan, migrasyon rete fème. Preparasyon sa yo te gentan fèt depi nan madi 10 oktòb 2023 a pou tann jodi mèkredi 11 oktòb la. Se konsa, bonè nan bonè 5 è di maten, yo ta pral gon dife ki ta pral eklate lòt bò a. Imaj ou wè nou te poste la a k ap pase a, se imaj kote yo fè pou al ladan pou al tcheke bagay dosye byometrik lan. Men yo fè l sou fòm kwonolojik. Nan jounen madi 10 oktòb 2023 a, an konfòmite ak dispozisyon prezidan Luis Rodolfo Abinader konsènan reouvèti gradyèl echanj kòmèsyal ak Ayiti, ajans sekirite yo te kòmanse etabli nan pati sa a nan sid dominiken an. Madi sa a, yo te obsève enstalasyon tant pwovizwa, tant enpwovize kòm kontwòl imigrasyon, ki gen ladan menm lame a ak kò sekirite fwontyè espesyalize, CESFRONT. Nou ka konprann. Yo di imigrasyon pa fonksyone, epi yo di w yo itilize yon bagay pou kontwòl imigrasyon. Daprè rapò gouvènman an te kòmanse achte pwodui ki pa t vann pa machann nan jou ki sot pase yo. Menm jan an tou, yon pati nan pwodui yo te transfere nan kòmès ekonomik Eta nan Pedernales, kote plizyè douzèn fanmi resevwa manje kwit gratis chak jou. Menm jan an tou, lòt machann ki gen bilding yo te demoli pou fè plas pou konstriksyon kloti perimèt la te resevwa pèman konpansasyon. Madi sa a, tou de obsève ke Ayisyen san dokiman idantifikasyon ki travèse nan República Dominicana pou achte machandiz ak travay sou pwopriyete agrikòl te retounen nan peyi yo pa anplwaye imigrasyon ak manm lame a. Tradisyonèlman, Ayisyen ki soti nan kominote ki tou prè bò fwontyè a te travèse pou achte manje pou fanmi yo e anpil fwa pou yo vann nan ti biznis ke yo menm ke yo ta genyen. Yo pale nan tèm sa a pou eksplike plizyè dezakò ki ta genyen tou bò kote pa do bò kote non sèlman dezakò ki genyen bò kote Ayisyen yo pou reouvèti fwontyè a, men gen anpil lajan ki deja bay nan fwontyè Jimani. Tout bagay ta fonksyone nòmal nan moman n ap pale a, selon sa ke yo ta fè konnen atravè jounal Diario Libre. Nou konnen ki se yon jounal k ap travay pou gouvènman dominiken an. Se yon jounal nou pa ka twò fin fè konfyans paske l ap travay pou gouvènman dominiken an. Gen bagay ke l konn di ki pa menm reyalite avèk sa oubyen ki pa fèt. Men sa pa anpeche ke nou menm nou kontinye rete swiv pou n konnen kijan sa ye, kòman tout bagay ap dewoule e pou n kapab di w. Frontera Dominico Haitiano a, egzakteman nan Elías Piñas, nan jodi mèkredi 11 oktòb 2023 a, jan prezidan Luis Rodolfo Abinader te panse l la, anyen pa mache, fwontyè sa a rete fèmen, pa gen prezans pèsòn sou fwontyè a. Nou t ap swiv kèk jounalis ki te nan espas sila. Byenke nou konnen nan frontera Beladè a toujou gen, se youn nan fwontyè ki pa ka kenbe menm pou yon segond. E Dominiken nou tande yo di yo mete yon pakèt lajan ki tan deyò avèk presyon pou reouvri fwontyè a kapab fèt nòmalman. Si se pou fwontyè, mwen menm mwen di nou sa, si se pou fwontyè sa a yo rele Beladè a, Elias Pinas la, Karisal, fwontyè sa a yo deja resevwa lajan anyen pap mache. Ok, m pa konnen si y a fè m wont, men m konnen yo pap mache paske fwontyè sa a moun yo pa respekte sa. Depi yo jwenn lajan, lajan k fè yo mache yo menm. Ok, se lajan ki fè yo mache. Men pou lòt kote yo, sa ka kenbe. Men nan frontera Arias Piñas la, Carizal, pa t genyen anyen. Nou pa konnen pou jounen vandredi k ap antre a, kijan sa pral ye nan jounen vandredi a, èske vrèman pral gen yon lòt bagay? Èske pral gen yon bagay ki kapab chanje sa? Men sepandan, pandan moman ayisyen yo ki deside pou yo pa ouvri fwontyè yo, pa ouvri fwontyè avèk dominiken, yo deside fèmen fwontyè yo, jan w ap gade l nan ekran sa la, sa w ap gade la, se fwontyè pa dominiken an ki ouvri pòt yo, yo menm pou resevwa ayisyen k ap antre oubyen machin k ap soti nan República Dominicana pou antre. Men sepandan, ayisyen yo menm yo fèmen pa yo a, yo pa aksepte ke sa se sou pon rivyè la. Nou la avè w sou pon rivyè Masak la. Se sou pon rivyè Masak la nou ye la. Bò pa dominiken an, nou kapab wè li gen yon sòlda CESFRONT ki kanpe sou bò dwat, epi sou bò goch ou kapab wè li genyen yon manm imigrasyon ki kanpe sou bò dwat, sou bò goch la. Se jis pou yo kapab bay moun sa yo k ap antre pou pase ale lakay yo nan peyi yo, pou yo kapab ba yo pase. Men yo p ap pè, yo avèk moun k ap antre tou, pou ka antre vini. E moun ki, polisye w ap gade a la a, CESFRONT lan li menm, gwad la, sa w wè k abiye an militè a, se li menm ki son CESFRONT. Si w rive, li menm, kisa l fè? Li kanpe la sèlman pou l mete, se pou l sekirize ke tout bagay kapab fèt byen. Gen dwa gen yon machin k ap antre, yo pa dakò san otorizasyon, li la pou l fèmen. Se wòl li sa. Men se pa sèl yo de sèl. Men lòt moun ou wè k kanpe sou bò goch la, fi a li menm se li la, se yon manm inite de migrasyon. Li la pou ke li menm li kapab pèmèt ke tout bagay pase byen, ke moun k ap antre yo pou yo kapab tcheke yo. Pi devan pa l la, sou menm bò goch la, li genyen yon rejis byometrik ke m te di nou deja. Se la ou pral tcheke nan rejis byometrik la pou y al anrejistre w avan w antre pou w al achte nan mache a. Epi lè w ap soti, yo pran w ankò. Se yon bagay ki fèt de fòm kwonolojik, sa vle di yonn apre lòt. Se konsa yo anrejistre moun yo, epi yo ba w aksè pou antre. Lè w sòti, yo pran anpwent ou, tou sa, pou si ta gen yon bagay, jis pou yo kab konnen kantite moun ki gen. Men sepandan, bò pa ayisyen yo, sitiyasyon an kontinye konplike koz mache ayisyen yo, mache a ki ta boule, kote gen plizyè milyon de dola ameriken ki ta deja pèdi nan espas sila. Men selon anpil moun, se ta dominiken ki fin piye mache a epi yo ta fè aksyon sa a, ki pèmèt ke ayisyen yo menm yo vrèman move, yo move kou kong. Yo kontinye mobilize nan Wanament pou yo pa soti, pou moun pa travèse fwontyè a. Se sa ki pèmèt ke yo fèmen fwontyè a. Pa bliye ke Frontera Dajabón nan, bò pa ayisyen an, m konnen nou pral mande poukisa l rete fèmen. Men bò pa ayisyen an, li pa t ap fèmen. Li pa t ap fèmen paske yo t ap kite yon koulwa imanitè oubyen yon koulwa pou moun kapab antre al pran machandiz ou nan Repiblik Dominikèn pou retounen avè l ann Ayiti. Men se mèkredi reouvèti ofisyèl la ta pral fèt, yo ta pral bloke l. Ebyen, yo tou bloke l depi koulye a la menm nan moman an m ap anrejistre a la, paske yo estime ke yo pa gen anyen yo pral fè ankò sou tèritwa nasyonal Dominikana a, paske Dominiken deja boule mache a e boule pou vòlè tout sa ke yo ta genyen. Se konsa. Mwen deja kite nou la, m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk platfòm sa a, ki ban nou yon like, ki kòmante. Pa bliye kòmantè w yo, yo ede nou pou nou avanse plis e pou nou kapab pote emisyon an sou yon fòm ki kapab fè w plezi. Menm admettons ke ou wè nou pa ta reponn kòmantè a, men nou ba ou yon like. Sa vle di kòmantè w la ale nan kè nou. Nou resevwa l a de kè. Nou resevwa l a kè alò. E m ap mande nou pou nou kontinye envite lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa. Abòne avèk platfòm nan silvouplè. Abòne avè l. Epi pataje l videyo emisyon an nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Telegram pou lòt moun kapab rejwenn nou sou menm platfòm nan. Nou la pou n kontinye enfòme w e pote enfòmasyon pou ou. Nou pa pral poste vye imaj pou ou, men n ap fè sa ki bon pou nou kapab ede w konprann reyalite a jan l ye e nou p ap ba ou manti. Pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, ti kanè plan regularizasyon nan, admettons ke yo di w li pa nan sistèm, se yon sòt de bagay ke gouvènman dominiken an ap chèche pou yo kapab elimine nou nan plan an. Nou menm fòk nou pa ba yo legen, degaje nou, ou menm ki potko renouvle ti kanè a, renouvle l. Pa bliye dezyèm, premyè avèk dezyèm estati an, yo elimine deja, yo pa nan sistèm nan, ou pa bezwen al pèdi tan pou li. Twazyèm estati a tou, li pa nan sistèm nan, men li bloke nan sistèm nan, ou ka toujou kreye lòt koulwa pou w kapab jwenn li. Menm si w gen paspò, pa gen paspò, al renouvle dokiman w rapid rapid pou w kapab pote viktwa sou yo. Ou kapab fè sa. Mwen ba nou yon nimewo tou, ka ede nou yon miltisèvis, men se pa fòseman se li, nou ka tcheke tou yon avoka. Epi pa bliye, nimewo a, lè nou ekri nan nimewo miltisèvis la, pa mande pou mwen silvouplè. Nimewo a m pral ba nou l ankò, men pa mande pou mwen, se pa nimewo pa m li ye, pa mande pou mwen silvouplè. Se yon miltisèvis yo ye. Ok? Donk, rete branche touswit pou lòt emisyon k ap vini an, pandan w ap kontinye fin swiv sa a, e ret branche, e ret branche nou tou sou Twitter, paske nenpòt bagay ki genyen m ap poste l pou ou sou paj Twitter nou ki se toujou DGM Migration Info Créole. Rete konekte pou lòt emisyon k ap vini an, e touswit oubyen demen pou m di w kijan bagay yo ye. Se te toujou zanmi pa w Rodolfo sou DGM Migration Info Créole. Kontinye swiv epi pran nimewo sa. Dirección General de Migración de la República Dominicana depòte 9 elèv lekòl ak tout inifòm sou yo. Entènasyonal la pran nòt de sa. Nan frontera dominiko-ayitiano a, Karisal, jan m te di nou deja, fwontyè a li menm li gen anpil moun deja pran liy fil yo ki demontre ke yo pa respekte lòd ke òganizasyon yo ta mande a. Sepandan, imaj ke w ap gade la, sa se nan frontera Ansapit, yo menm yo kontinye rete fèmen jiska nouvèl lòd. Epi gen frontera Dahabon nan, jan w ap gade la, ki toujou rete fèmen, yo pa deside ouvri fwontyè a. Pandan n ap mande w pou kontinye abone ansanm avèk platfòm sa epi pataje videyo emisyon yo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa ki se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Kontinye ret swiv. Pandan m ap di ou menm ki poko renouvle ti kanè tanporè travay la degaje w renouvle l malgre tout sa k genyen. Men toujou gen opòtinite pou ta kapab pran chans ou pou w pa rete ilegal. Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv nou enpe patou la República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, Itali, Bahamas, etc. Mwen deja swete nou byenvini sou platfòm DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Ou menm ki fèk branche koulye a, n ap mande w pou pwofite pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migrasyon Enfo Kreyòl. Konsa yo kapab toujou rete enfòme. Pou ou menm ki bezwen yon nimewo telefòn ki kapab ede w, tankou ou menm ki nan plan regularisasyon nan, ki pa konnen èske ti kanè w la li deja li bloke oubyen li elimine. Si l elimine ou pap ka jwenn li, men si l bloke, ou kapab toujou jwenn ti kanè a, gen lòt mwayen pou w kapab jwenn li, pou w debloke l. Ou bezwen swiv yon pwosesis jidisyè, jiridik ki kapab pèmèt ou jwenn kanè a. Ou kapab toujou ekri miltisèvis la, miltisèvis la nan nimewo sa ke nou pral ba ou la, men pa rele yo nan nimewo a, ni pa voye mesaj vokal, pa voye odyo. Ou kapab voye mesaj vokal oubyen ekri, men pa ni rele yo, ni voye odyo, ni voye videyo ba yo, ni pa al mande yo pou mwen paske se pa nimewo m, mwen pa bay nimewo pa m. Al fè sa koulye la menm, epi y ap kapab ede w si w bezwen renouvle ti kanè a oubyen renouvle rezidans ou, oubyen w ta bezwen renouvle, oubyen si kanè w la ta gen pwoblèm, menm si w ta gen paspò. Pa bliye, pou moun ki gen ti kanè yo, menm si n tande yo ta bloke, men nan kèk kondisyon ki te reyini deja yo, si w ranpli avèk pwosesis yo, w kapab toujou fè l. Menm si w pa gen paspò, ou kapab pwofite renouvle ti kanè a epi fè pwosesis ki pou kapab rejwenn li. Paske menm si w ta mete viza, gade koulye a moun ki gen viza yo gen pwoblèm, yo vin nan ilegalite paske yo pa ka tcheke. Men moun ti kanè yo, yo pa nan kouri monte, kouri desann depi yo te renouvle deja. Pou ou menm ki gen rezidans, anpil moun ki pa gen rezidans enterese avè rezidans. Ou menm poukisa w gen rezidans ou pa renouvle l? Poukisa w gen ti kanè a ou pa renouvle l? Poukisa si l poko soti, ba l boustè pou l soti pou w kapab jwenn li? Apre sa, pou migrasyon Dominicana pa kontinye mete men sou ou. Gen anpil moun k al Ayiti volontèman, menm si w wè yo ale se pa migrasyon ki depòte yo. Gen anpil tou ki bay migrasyon tèt yo, yo sere dokiman yo paske yo pa t gen lajan pou ale ann Ayiti. Men moun sa yo gen ladan yo ki legal. Si w legal, ou gen ti kanè a l pa ekspire, yo p ap depòte w. Men ou menm ki genyen l, ki potko renouvle l, al renouvle l koulye a menm. Ou kapab toujou tcheke miltisèvis la nan nimewo sa ke m ap ba w a ki se 809 981 5108. 809 981 51 08. 809 981 51 08. Ekri yo nan nimewo sa a koulye a milti. Ou kapab ekri miltisèvis la nan nimewo sa ke m ban nou la a, yo kapab ede n ban nou sèvis ke nou merite, men se pa sèvis gratwit li ye. Konsa pou moun ki gen ti kanè tanporè travay la, ki te deja renouvle, ki pa ka jwenn li, avan n al bay boustè, nou kapab toujou, oubyen l ta bloke, nou kapab toujou chèche yon konsiltan, yon avoka ki kapab, yon avoka migrasyon, oubyen nou kapab kontakte yo menm tou nan miltisèvis la, y ap ede nou, men tou sa yo se bagay peyan ke yo ye. Avan nou di n ap kouri al mete viza. Avan n kontinye, pou kèk moun k ap di y ap tann salitasyon yo, nou pa wè yo. Se Google ki chanje bagay yo, epi n ap wè gen de fwa ke m vini avèk emisyon an sou lòt fòm pou nou, pou n kapab jwenn plis emisyon, kapab ede nou pi byen, rete pi enfòme de tanzantan. Paske nou konnen, isi a nou la sèlman sou migrasyon. Pa bliye, nou kreye chanèl YouTube sa a pou n kapab pale avè w. Mwen se yon ajan migrasyon. Mwen pa ayisyen, jan m toujou di l, men m gen, mwen pale kreyòl mwen byen e m gen fanmi grann mwen, grann mwen gen fanmi l ayisyen, li te konn toujou di sa. Ok, mwen wè jan ayisyen ap maltrete ayisyen, ap poste vye videyo sou TikTok, sou tout platfòm, pou fè kwè ke se ayisyen ke y ap pase mizè, se yon bagay ki fèk pase poutan e pa vre. Se sa k fè m te vini avèk chanèl YouTube sa a pou nou, pou m ka enfòme nou sa ki bon, ka ede nou pou nou konnen kisa nou dwe fè pou nou kapab rete legal. Ebyen toujou sonje pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou plis moun ka rete enfòme. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv e ki deja pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a ki se toujou DGM Migration Info Créole ki abòne, ki ban nou yon like. N ap salye kèk fanatik enkondisyonèl emisyon sa a ki pa janm pa la tankou Bichan Deris, Pastòl Marcellus Heriveaux, Blondy Ogando, li gen moun tankou Ifodi Pierre, Zacharie Erilus, Jorel Toussaint, Rosna Gaston, Rose Marie Martin, Rosnel Joseph avèk tout madam Rosnel Joseph ki pa janm p ap swiv nou. E pou n site sa yo sèlman, lòt moun yo pa fè jalouzi. Menm si nou wè m pa li kòmantè yo, se paske tan an pa pèmèt pou n ta kapab fin li tout kòmantè yo, men nou fè fason, nou vrèman okipe, men nou fè fason pou n pote emisyon an pou ou kanmenm, pou w kapab rete konekte pou konnen kòman sa ye, kisa k ap pase. E pou kèk lòt moun tou, pou kèk lòt moun ki genyen ti kanè plan regularisasyon nan twazyèm estati a ki poko janm renouvle l, nou gen chans pèdi ti kanè sa yo si nou pa renouvle l koulye a. Paske yo deja bloke nan sistèm nan vrèman, men yo poko elimine. Moun ki gen twazyèm estati a, kouri fè tout sa k posib al renouvle l, menm si w te gen paspò, menm si w pa gen paspò, ou kapab al tcheke miltisèvis la ke m te ban nou nimewo a, li kapab renouvle l pou nou. Se pa gratis, se lajan, se lajan wi. Epi sispann mezanmi fè vye kòmantè anba videyo yo silvouplè. E fò nou ka konnen vwa m avèk sa ki pa vwa m. E mwen wè m te poste yon videyo, mwen wè anpil moun k ap fè kòmantè, k ap pale, se kòmsi ke se avè m e se te moun nan. Pa bliye m di nou, lè nou wè si nou pa ka pale avèk moun nan, poutan se pa moun nan. Ok, men nou kapab toujou fè kòmantè yo. Nimewo telefòn ke m ba nou an, sispann al mande pou mwen sou li, se pa nimewo pa m li ye. Se yon miltisèvis li ye, m ba nou nimewo miltisèvis la, si nou bezwen sèvis yo. Men si n pa bezwen sèvis yo, pa ekri yo, pa ekri yo pou n al mande ni pou ni pou lòt moun, ap mande pou lòt moun ke m ta poste videyo pou yon lòt moun ke m ta pran sou yon kont TikTok. E kont TikTok la rele James Leipa, se yon moun, yon fanatik ki toujou poste videyo m, mwen menm tou, epi li fon live, mwen wè ki pale egzakteman de yon reyalite, l se yon pèsonaj migrasyon tou, mwen chwazi poste l. M wè moun yo kòmanse ap pale, se kòmsi se avè l y ap pale. Epi tou nou pa ka pral ekri mande pou li ni pou mwen menm, e paske nou pa ka plede mande pou DGM, DGM, paske m pa bay nimewo m e m p ap bay nimewo m, m toujou di nou sa. Nimewo m ba nou an se nimewo yon miltisèvis li ye, si nou bezwen sèvis miltisèvis la, n ap ekri nou yo pou n mande yo si yo vle renouvle kanè a pou nou, y ap renouvle pou nou. Men se pa sèvis gratis yo ye, yo peyan, se sèvis peyan yo ye, se si nou vle. Men nou ka tcheke lòt moun tou ki pou fè sa pou nou pito si nou ta vle. Men jis ke m konnen mwen ki sa ki fyab mwen ban nou l. Dakò, mwen espere ke nou konprann, nou pa bezwen fè gwo klas pou konprann sa, e donk toujou bat pou tande avan pou kapab konprann. Se sa pou nou fè. Ebyen mèsi tout moun, m swete jwenn nou nan lòt emisyon parèy trè byento.